menm. Mwen menm se nèg Latibonit, sa vle di m se yon Ayisyen. Nan kapital yo trete m nèg andeyò, se nèg k ap viv andeyò peyi wi. Mwen vin pou pwodiksyon lokal yo, ansanm ak moniman istorik yo. Jan sa va efò rèv mwen reyalize, yo met pwojè sa yo de kote. Men Ayiti se peyi pa m, peyi manman m, peyi papa m. Se la mwen ne, se la m grandi. Ak fanmi m, zanmi m yo. Sonje lontan ak gran papa m. Solèy kouche nou kanrade. Ap esplike m istwa pase. Tout bagay sa yo ale. Ban mwen plis diri, ban m plis pwodiksyon lokal. Pou distribye bay tout depatman m yo. Pou pèp mwen an ka jwenn manje. Pou doulè sa yo ale. Oh, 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 oh. Mèsi Ayiti cheri mwen. Kat nan nò pran San Sousi. Pran Sitadèl, Fò Libète. Latibonit yo bliye prèt a pye. Mwen menm matant, m rive. 200 an matant, 200 an m rive. Wi matant. Woy, gade matant mwen. Oh, matant. Woy. Vini, vini. Vini non, leve m, vini, vini. Ann ale, woy, kay la bèl wi matant. Chita isit, chita isit, vini, vini. M kontan wè w pitit mwen, kòman w ye? Woy, m kontan wè w tou matant. Deyò a, anlè a pa gen anyen. Oh, kòman fanmi yo ye? Ah, moun yo fin mouri anlè a. E manman w, kòman manman w ye? Ah, manman m gon pye, ah, se wè pou ta wè. Manman e tèt la non pitit mwen. Woy, matant! Kabrit la w te ban m gade a, l mouri wi. Kisa l mouri? Kabrit la mouri matant. Mezanmi, yon sèl ti kabrit la m gen espwa sou li wi. Woy, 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 woy. L ale l manje yon zèb. Yon zèb ki non, m pa menm konn jaden ki moun li antre. Oh, oh! Kisa? Kabrit la mouri pitit mwen? Kabrit la mouri matant. Ban m pran yon chèz pou m chita. Oh, anlè a lapli pa tonbe. Mezanmi! Epi bò isit lapli tonbe chak jou wi pitit, e a modi lòt bò a. Lapli pa tonbe anlè a menm matant. Ah bon. Se priye m t ap priye pou m desann. Pitit, anben ou vin la l byen bon. Ti manje m t ap fè pou mari m la, w ap byen jwenn ladann pou manje. Mèsi anpil matant, mèsi anpil. Anben oke, pa gen pwoblèm pitit mwen. Mèsi anpil. Mami, kiyès moun sa? El kouzen w pitit mwen, 200 zan, pitit sè m wi. Ah bon? Bon kiyès? M di w pitit sè m pitan. Ok. Men, pandan l antre la, ou t ap di m retire bòt la. M lave l la, mami. Ah, men w konnen pitit, nou pa kab kouri dèyè moun nan konsa, nou pral kòmanse ba l prensip kay la pitit mwen. Nou pa renmen sa. Anben, n ap ba l prensip kay la, ou konnen bagay yo, l fèk vini, nou pa ka pran l nenpòt fason. Ok. Ki kote w ap mete l dòmi? Oh, pitit mwen, plen kote nan kay la pou l dòmi. E vye pitit sè m li ye, m pa ka mete l, m pa ka mete l dòmi deyò. Moun nan tout sal. Non cheri a, pa di sa pitit fi m, li pa sal. M ap soti kite kay la. Non, ou pa ka soti kite kay la cheri a, m pa ka mete l deyò, m pa ka mete w deyò. Lè papi vini m ap di l sa m ye. Bon, anben lè papi w vini genlè n ap regle sa pitit paske m konnen lè papi w vini l p ap aksepte afè w. M pa kwè papi w ap fè sa. Anben cheri a se vye fanmi nou ye, nou pa ka mete l deyò non. Se paske manman l konnen se nou menm ki ka gade bò isi an ki fè m voye l ba nou. Gad koulè bòt nan pye l. Anben cheri pitit fi m nan, se nou menm ki pou ede l. Se nou menm ki pou ede l. N ap kòmanse fè l pran kò li. N ap fè l rele sou kò l. Tande pitit mwen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Kijan m pral konprann ou? M pap janm konprann ou nan sans sa. Non, w ap konprann mwen cheri. Ou konn kòman bagay yo ye. Pitit vye sè m li ye, m pa ka kite pou m lage l. Si w vle m rete nan kay la, fè misye soti. Non cheri, m pa ka fè sa. Si w pa dakò, m ap tou kite. Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Oh cheri, ou vini bebe. Kòman w ye? Pitit fi. Bonswa papi. Sitwayen. Tonton. Cheri, Sa k pase menm? ou konnen 200 zan vini nan kay la la, sè m voye 200 zan ban mwen. Poukisa w kouri chita non? Fòk mwen wè figi w mare konsa, sa k pase? Non papi, manmi fè m yon bagay, li fè m mal. Kisa l ye? Sa w gen avèk li? Li mennen yon vye nèg tou lèd, tou sal andedan kay la, m di l sot, m ap mete nèg lan deyò. Men cheri, fò l konnen se leve l ki nan kay la cheri. Men pou ou pa pale avèk mwen ni anyen, epi li menm ou vin antre yon gason li ye, tifi li ye. Cheri, bon ou konnen se pitit sè m li ye cheri, li vin nan kay la, li vini vin jwenn mwen, m pa ka mete l deyò. Men fòk nou chita pale avan, ou pa ka senp rantre moun nan konsa, ou pa konn kòman n t ap viv, kòman n pa t ap viv menm. Ou konnen kòman moun andeyò ye, lè y ap fè yon bagay yo pa janm mete w okouran. Li vin jwenn mwen, m pa ka mete l deyò. Ou fache pou sa? Wi. Mwen menm gen jan m t ap viv andeyò mwen menm. M gen jan m t ap viv andeyò. M te konn pike tè, m konn sekle. Se sa yo m fè andeyò. E, neve m nan, bò isi an pa gen afè pike tè, di ke w ap viv andeyò. Sèlman ou vini la w ap pran fanm ou tankou jan w wè nou tout byen nòmal bò isi. Men matant, m renmen travay. Bagay sa yo w ap retire l pou pitit mwen an ka alèz ansanm avè w. M vle pou nou zanmi. Paske se fanmi nou ye, m pa vle pou nou dezakò. Non matant, m renmen travay. Fò m travay matant. Wi w ap travay, men e pa jan w ye a, ou tande pitit mwen. E fò nou achte vye poul lage la, m renmen gad poul, pase manman m gen sa. M pa gen pwoblèm, n ap fè sa nou kapab. Men fò w mete w kò fòme w yon lòt fason, dekwa pou nou ka alèz nan kay la. Men matant, fò w voye dèyè kabrit mwen an pou mwen tou wi. Non, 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 ou ka voye dèyè kabrit la, pa gen kote pou nou gade kabrit la. Bon, w ap jwenn kote pou abite, se kabrit lan w pral mete. Pa di sa, n ap jwenn kote kanmenm pou nou abite. Nou mèt nan ti chanm nan, n ap ba li, n ap debarase ti chanm nan ba l kote pou l kouche. Ou konn Maniz pa alèz avè misye. Ou tande tout kòman mesye a kòman l ap ba w. Ou pa te se pa w l andeyò l vin ap ba w la. San kabrit la m pa viv. Ebyen fè granmoun nan tounen andeyò. Pa gen ranje bò isi an. N ap gentan regle sa, ou tande, n ap regle sa. Non, depi jodi an fè sa. Nou pa ka fè sa depi jodi an paske l kòmanse ta. Bon kote l pral dòmi lè nou mete l deyò depi kounye a. Pitit mwen te m di w yon bagay. Li deja kouzen w nèt. Manman w pa gen rezon sa l fè a. Tande sa m di w la? Men, n ap kreye yon fason pou nou ki kòman nou ka jere sa pou li. E m ap di w sa, gen yon pakèt se bagay lè w ap fè yo fò w sispann fè yo. Se nou de a k andedan kay la. M konnen sa cheri. Bon, m ap fè antre soti, men se nou de a k andedan. Èske w konn ki, ou pa konn kijan moun nan t ap viv ak kòman l p ap viv? M pa konnen kòman l t ap viv. Men ou konnen se pitit sè m li ye. Pitit fi m li ye, pitit fi m li ye. Kon pase bagay fòse mwen. Cheri, fò w eseye konprann kòman m te ye, sè m nan ki koz ke kote nou ye a nou la. Anben non matant, ban m ale eseye sa. Li poko nan nwit, ni l pa ta. Non, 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 ou pa bezwen ale pitit mwen. Ou mèt kite m ale. Ou pa bezwen ale, ou mèt rete, ou pa bezwen ale, ou mèt rete la. M ap pale ansanm avèk mari m, m ap pale avèk pitit lan pou l ka konprann. Epi lè fini tout bagay ap oke, ou dakò? Pase manman m konnen m ap vin viv byen la. Ou mèt kite m ale. Non, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm cheri. Ou konn depi ou fèk parèt la e konsa bagay ye. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm tande, m ap jere sa. Wi matant. W ap jere sa? M ap jere sa. Ou plis renmen l ke mwen menm? M pa plis renmen l ke ou menm. Pa bliye se fanmi nou ye, se pwòp san nou ye. Dakò cheri? Se matant mwen ye mwen menm. Se matant mwen ye. Tande manman sa manman. Li matant ou? Se matant mwen ye. Se manman m li ye? Manman w li ye, se matant mwen ye. Pa bliye cheri, lè papa w pa la, nou pa gen moun nan kay la. Non, pa pa di sa, ok? Li p ap sòti. Si w wè manman m fò ta di se matant mwen. Wi. Nou sanble anpil wi. Sa se koze pa w. Li pa koze pa w. Ou byen sanble a matant ou tou. Non. Kote w sot ou di pitit mwen sanble a matant li. Ah pa di sa cheri ou konnen kòman sè m ye trè byen. Ou pa pitit m genyen an? M wè pitit nou genyen an. Men ou konnen lavi a pa menm jan ansanm avèk lavi bò isi a pa menm jan a lavi lòt bò a. Eke bliye bagay konsa. Vi a pa mande pou w ap imilye yon moun paske li pa gen kòb, li pa ka abiye. E souvan fwa ou konn wè moun sa yo, yo konn bezwen travay, yo ka travay, men yo pa ka jwenn. Yo konn chwazi kite peyi yo, pou yo al yon lòt kote, pou yo al chache lavi. Men ou menm ki fanmi l, olye ke ou ta ede l, ou pito ap met pye sou kou l. Trè souvan, se moun sa yo ki toujou gen opòtinite vè demen pou ki ede w ou menm ki t ap maltrete l la. Istwa sa a, si m ta di m ap esplike nou tout, m p ap ka fini. Ebyen, swiv nou sou chanèl YouTube nou an ki se Plezi Lokal Full Comedy. Plezi Lokal Full Comedy pou w ka jwenn rès epizòd yo.